Sa k ap pase konsa konpatriyòt nou yo? Bon, e nouvèl la lage, lajistis Florid di 6 manm delegasyon olenpik espesyal Ayiti a disparèt. Woy, gade yon pwoblèm, gade yon pwoblèm, gade yon pwoblèm. Seri d Ayisyen ki te vin fè, ki te vin fè, ki te vin jwe, ebyen nèg yo disparèt. Ann kontinye, kisa biwo administrasyon an di? Ebyen, dapre biwo awondisman ki nan Florid, kèk manm delegasyon Je Olenpik Espesyal Ayiti ki t ap patisipe nan je ane 2022 yo Ozetazini, ebyen, nèg sa yo tou, nèg yo disparèt. Nèg yo lage cha. 6 nèg. Bon, dapre mesaj cherif la, Antoine Joseph Milton e rès manm yo, paske se 6 li ye, ebyen, nèg sa yo te vwayaje, yo te sot Ayiti pou te vin Ozetazini pou patisipe nan yon konpetisyon foutbòl. Ebyen, cherif la di dènye fwa moun te wè yo se te nan Kissimmee, Florid, 6 jen, vè 2 zè 30 nan aprèmidi. Ebyen, kisa nèg sa yo fè? Nèg yo remèt kle chanm yo, epi yo kite malèt yo ak afè pèsonèl yo dèyè. Ebyen, cherif la li menm li ajoute, e mande nenpòt ki moun ki ta gen enfòmasyon sou koze a kontakte biwo a. Franchman, men sa k ap pase konpatriyòt nou yo. Nèg yo rantre pou y al jwe, ebyen, nèg yo sove. Antouka, se konsa bagay yo ye.